Pale de zen Eva ak Billy an pou mwen, m pa twò konprann anglè, yo separe, y ap goumen pou kay. Ok. Imajine ou gen 3 pitit avèk yon nèg. Ou avè nèg la depi w nan high school. Nèg la ap fè bagay ki pa sa, ou sipòte nèg sa. Nou pran prizon ansanm. Lè nèg la soti, kiyès li kouche avè l? Yon moun ou pran pou l travay avèk ou. Lajan w te sere, li pran tout, li gaspiye l nan achte machin, bagay konsa. Apre sa, kay la nou te achte pou 3 timoun yo, ou di l konsa ke li p ap ka rete anndan l, pou l soti nan kay la avèk timoun yo, pou yo mete kay la nan makèt la, pou yo ka vann li. Lè li vann, n a separe. Gason. E nou vin find out ke yo pa t vrèman marye. Yo te fè resepsyon an, men yo pa t jamè al nan court pou yo pran maryaj lisans lan. Anyway, se konsa m tande l, se konsa y ap report li. Se tout pale anpil yo, se konsa m tande l sou entènèt lan. M pa konnen si se verite an. This is being alleged, ok?